Pape Jolo Production. Abòne, pataje. Abòne, pataje pou nou jwenn tout rès videyo. Jan bagay yo ye la menm. Pa fè gwo bri non. Paske anba raje sa nou ye la frè. Yo, bon, e kisa n ap fè menm? Kòman n ap fè pou n al lakay la? N ap tann yo ale. Daprè enfòmasyon m ap pran, daprè enfòmasyon ke m genyen, sa sanble ke bandi pran kay la. Mwen m p ap tounen lòt bò ankò. Jodi a m deja nan raje, m nan raje nèt baz. M nan raje, m nan raje nèt. Bon sanble tou la, yo men m nève menn. M nève menn. Paran nou pèdi pou nou pèdi kay la ankò menn. Kòmsi menn. Kòmandan sa k te pran nimewo mwen. Poukisa l pran nimewo sa menm? Se pran nimewo a pou gremèsi menn, men bandi anvayi lakay la, pran kay la menn. E sa, e enfòmasyon sa ke m genyen menn. Bandi pran kay la menn. Non bagay sa pa ka konsa menn. Yo menn. Se kòmsi nou pa yon nasyon menn, nou pa yon nasyon menn. Men sa resi twòp menn. Sa resi twòp menn. Mon nèg ou nan peyi ou pa ka fonksyone menn. Bandi ap pran kay ou menn yo. Nou si bagay yo konsa menn, nou pa pral gad bagay yo konsa non frè. Bagay mwen pa pral pèdi vi m konsa non menn. M ap reziye m, m ap kanpe anfas yon nèg pou m pèdi vi m, men m pa pral kouri devan yon nèg pou m pèdi vi m non frè. Non menn yo. Tande non. E, daprè enfòmasyon menn, jan bagay yo ye a menn, m pa konn si nou pa pral nan kouri menn. E m te gon mwayen la menn, m ap ba w mwayen sa, se fason menn pou mete l nan pòch ou, paske si nou toulède a nou kouri, si nou chak pran yon bò menn. Se fason menn sa nan pòch ou menn, ou tande? Met sa nan pòch ou menn, met sa nan pòch ou, ou tande? Met sa nan pòch ou papa, epi met kan gason sou ou menn, m pa konprann ou menm non baz. M pa konprann ou menm menn. Pa yon pèdi, pa yon pèdi, pa yon mouri, w ap maye long long menn. W ap konnen anba rache nou ye tande menn. Epi veye, veye bra tande. Lè la fò m soti. Fò m soti pou m gen kontwòl. Kòman tout bagay ye, e sa k ap fèt. Pase la pa sou jwèt la ankò menm. Se la m ap fè l, m ap fè sa. Pase m sispèk moun sa yo la pa gen anyen, m ap fè nan menm zòn sa la. Zòn. La, ou nan liy sa m ap fè la. Bon bagay lòt bò a. Sa, sa pa ka pa yon moun. Sa se yon moun. E si se yon moun? Fòk se yon moun ki nan sere. Ap avanse. Bon, e menm si tout forè a danje, forè a bay pwoblèm, m pa twò pè non. Kèlkeswa moun nan, m ap afwonte. E si tout fwa kòmandan ta vin parèt tou, m pa gen pwoblèm paske m te gentan wè l deja. M te gentan wè l deja. E, jenn gason, sa gen jenn gason? Nou la wi kòmandan pou ki aktivite w ye? Jenn gason, dènyèman m kwaze w nan forè a, mwen di w m pa t sipoze wè w nan forè ankò. Sa w tounen chèche nan forè sa ankò, jenn gason? Bon, kòmandan pou m byen di w, lè w t ap pale ansanm avè m nan, m te fè jan w te di m nan, m fè l konsa. E si w ap remake, se avèk menm mayo sa w te wè m. E sèl sa m gentan fè lakay mwen, se sèl pantalon ansanm avèk tenis la m gentan fè. Bagay yo vin dejenere pi rèd ke jan bagay yo te ye avèk mwen. Alò, ou konnen m pa ka dezobeyi ansanm avèk ou, men m te gentan konnen bagay yo pa t ap fasil pou mwen a lè m t ale a. M te tou deplase sòti nan forè a, m tou ale. Men lè m rive lakay la, bagay yo pi mal ankò. M oblije pran forè a. Bon, m t ap priye Bondye pou Bondye te fè m rankontre ansanm avè w pou m te pale w kouman bagay yo ye. Lè w wè nou konsa, m pa ka fè nou konfyans. M pa ka fè nou konfyans. Wala, m pa ka, paske m pa ka konn kiyès ou ye. E koulye a idantifye m, idantifye m. Paske avan yè ou te di m konsa, ou pa bandi, m bezwen konnen kiyès ou ye jodi a. Bon, kòmandan m pa ka nan mansonj avè w. Men sa w mèt kenbe papye sa. Mèt gade l. M panse la omwen w ka kòmanse gen yon prèv. M panse yon bandi pa ka lib konsa. Ou wè ki kat ki nan men w la, yon kat didantifikasyon, ou wè sa? E. Wi, m wè se yon kat idantite ye. Men kat sa, m ap kenbe kat sa. Ou menm tou, ou menm tou jennonm, mwen vle kenbe w. M pa vle kite w paske ou fè m, mwen kwaze avè w deja, mwen te di w m pa t sipoze jwenn ou nan limit sa. Paske, wè jodi a la m pran lari la jodi a la, mwen toujou soti an sivil. Men wè jodi a la, mwen mache avèk zam mwen paske jodi a la m pa sou jwèt jodi a la. M ap mete w nan do m. E m gen pou m swiv ou. Pou m konnen trè byen kiyès ou ye, nan ki fanmi ou soti, kisa w ap aprann, kisa w t aprann, oubyen de kisa w deside menm. Paske dènyèman m kwaze avè w la, mwen te di w fòk ou tounen lakay ou. Se vre m konnen kòman lari a ye, m konn kòman bagay yo ye. Paske menm mwen antanke polisye, wè m nan lari se an sivil mwen ye. Se jis pou moun pa konprann mwen. Men forè sa se yon forè ki danje anpil. Mwen kwaze avè w pandan 2 fwa. Sa vle di kite w nan forè sa la, si w viktim ou kapab viktim sou konsyans mwen. Egzakteman. Petèt, m pa konnen, m pa konnen si kè w pwòp. Ou son moun, m pral, m ap gen w ansanm avè m, w ap nan do m. Men jiska prezan, mwen poko janm ka fè w konfyans a 50 pousan. Paske deyò a pyeje. E pou plis enfòmasyon, sa w swiv de ankèt ke m te ba w mennen an? Bon, avrè di kòmandan, m tande tout sa w t ap pale ansanm avè m yo depi kòmanse sou premye bagay ke w t ap di m yo. Pou m kòmanse ansanm avè w. E nòmalman, ou pa ka nèkman wè yon moun nan lari pou kouri fè l konfyans vrèman, paske lari a pyeje. Se ke m ka toujou mache ansanm avèk yon papye m ki kapab prezante w li, èske w pa pran anprent mwen, èske w konprann? Ou p ap janm ka fin fè sa konfyans vre. Men pou m byen di w, ou p ap regrèt sa. Sof ke m byen kontan paske w di m w ap mete m ansanm avèk ou paske m ap gen yon sipò. E si tout fwa sa pa vle di si nou bare m pa ka kouri non. M ka toujou kouri wi paske w konnen. E nèg bandi yo pa gen sa sa k rele yon seri de pasyon, yo pa gen pasyon pou moun. Èske w konprann? Men pou byen di w, pou tèlman bagay la cho, m pa ka rete pran enfòmasyon, m oblije kouri. M tou pran lari a. M pa vrèman gen yon enfòmasyon. Men sof ke yo fè m konnen ke nan ti zòn lòt bò a la, yo di ke ti zòn sa se yo k pou kòmande l. Kounye a la sa k vin pase, e kòm ou di m w ap mete m ansanm avèk ou, kounye a la n ap pral mennen ankèt la pi byen. Èske w konprann? E pou m sensè ansanm avè w jennonm, w ap ansanm avè m, men se plis pou w ka siveyans epi pou m ka gen kontwòl ou plis. Men se pa paske m pral pran w mete w ansanm avè m pou w ap mache ansanm avè m nan forè a, pou m ap gen kontwòl forè a, pou w ap gen, non, se pa konsa. Jis w ap ansanm avè m, mwen gen kote m pral depoze w. Apre kèlke de tan, lè m fin mennen rankèt mwen, m ap fin konnen kiyès ou ye epi m gen enfòmasyon pou m mennen de ou. Kòm mwen wè la, m wè ou se lafanmi Pyè. Pa gen pwoblèm. Koulye a m pral mennen envestigasyon pou m konnen nan zòn nan la kisa lafanmi Pyè ye, kiyès ki lafanmi Pyè nan zòn nan, kòman yo konpòte. Menm lè zòn nan se yon zòn ke bandi k pran zòn nan, men kanmenm, mwen menm etanke lapolis, mwen la pou pwoteje e sèvi. Sa vle di ke gen travay ke m gen pou m fè. E mwen menm ansanm avè w, jodi a la, mwen deside deplase ansanm avè w, mwen pa fè anpil tan kanpe ansanm avè w la, paske gen de ti mesye, dènyeman la te gen paran yo mouri, e ti mesye sa yo, m t ap pale ansanm avèk ti mesye sa yo, m te pran nimewo yo, m te gen pou m rele yo, e aprè kèlke minit la m pral rele, m pral deplase pou m kapab rele yo, men anba forè sa a m pa tèlman fè konfyans paske se la m jwenn ou m pa konn kiyès ou ye, m pa tèlman fè konfyans kanpe nan pwent sa la kanpe pale avè w, m pral kanpe nan yon lòt pwent jis pou m ka fè apèl la pou m konnen kòman ti mesye yo ye. Paske m pa tande ti mesye yo menm, m pa konn èske ti mesye yo ap viv, èske yo p ap viv, oubyen èske yo gen kontwòl kèlken nan fanmi yo. Ebyen, de tout fason, nou p ap pran anpil tan non, n ap deplase devan jennonm.